Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Videyo jodi an, li baze sur la politique Chili. Gen anpil moun ki poze kesyon, Wid, pou kiyès ou t ap vote nan eleksyon ki pral fèt la la, e pou kiyès ou panse etranje yo ta vote ki ka plis an favè nou? E mwen pèsonèlman, si m t ap vote, m pral di nou pou kiyès ke m ta vote, e m pral di nou pou kiyès ke m pa t ap janm vote tou. E avan tou, ban m di nou tou, moun ki ka vote yo, se moun ki gen fò majè, fò gen plis ke 5 an ap viv Chili, fò gen permanencia definitiva. E asireman, ou kapab toujou antre sou paj servel.cl. Si ou ka vote, y ap di w ke ou ka vote, y ap di w men ki kote pou al vote, men nan ki lekòl, men nan ki enstalasyon pou al vote. E kounye a la, si mwen menm, m pa t ap janm vote pou yon moun ki rele Antonio Kast. Paske misye se yon anti-migran. Donk, misye pa gen anyen ki serye li pral fè ki pral an favè nou. Asireman, pito nou priye pou yon nèg konsa pa bon, paske se misye pi mal ke Piñera. Trè klè. E si m t ap vote mwen menm, m t ap vote pou yon kandida ki rele Marco Ominami. Misye se yon nèg ki vreman pwo-migran. E mwen menm se yon nèg ke mwen pale avè l souvan. E se yon nèg ki, se pa paske gen kanpay eleksyon, nou wè dabò m pa janm pale de misye. Se pa paske kanpay eleksyon, men se yon nèg ki te toujou konn pale avè m avan menm bagay kanpay eleksyon, ki toujou konn vizite m. E m te konn fè kou espanyòl pou ayisyen, misye toujou konn vizite klas lan, toujou vin, e, yo vin ba nou fòs, toujou ap ekri m pou di Wid kouraj, kontinye kenbe la, e menm si nou wè bagay yo difisil, e nenpòt ki moman sa ka chanje, e kouraj. Se yon nèg ki toujou ekri m, ki toujou ap pale avè m, e si m ta ekri l tou, nenpòt lè m ekri l, ki toujou prè pou l pale avè m e ki toujou prè pou l kolabore avèk kominote imigran yo, sitou kominote ayisyèn nan, e se yon nèg ki rekonèt e valè e Ayiti, istwa Dayiti, e se yon nèg ki rekonèt tou ke Ayiti fè pati, se gras avèk Ayiti, gras avèk aksyon Ayiti te fèt an 1804 ki koz ke Chili, enkli tout peyi nan Amerik Latin nan, eksepte Brezil, te arive pran endepandans yo, se menm mach sa ki te swiv, se yon nèg ki gen rekonesans pou Ayiti anpil, e se yon nèg tou ki toujou pale de imigran yo, e se yon nèg tou ki swiv anpil moun ki pwo-migran, e se yon nèg tou ki gen yon politik entènasyonal ki vrèman vast. So, se rezon sa yo ki fè mwen menm si m t ap vote, se pou misye ke m t ap vote. E lòt moun ankò petèt, e gen yon nèg ki rele Boric, misye se yon nèg pwo-migran tou, alò se pa pwo-pwo-migran, men se yon nèg ki pa twò kont imigran. Epi Yasna, se yon lòt moun ankò ki gen yon pwogram ki vrèman pa kont imigran yo. Donk mwen si m t ap vote se te 3 moun sa yo nan lòd sa yo. M t ap vote pou Marco, sizanka m pa ta vote pou Marco, li t ap Boric, li t ap Yasna. Men Antonio Kast se pa moun ke m t ap janm vote pou li, menm nan rèv. So si nou ka vote, e panse l byen, se pa mwen k pral di nou pou ki moun pou nou vote, men nou menm nou ka konnen kiyès k ap bon pou nou fon ti chèche konnen de politik Chili avan. Paske nòmalman moun k ap vini an, li ka vle di anpil bagay pou nou. E nou mèt wè e moun ap sal kò yo la, Pinela ap sal kò l la, lòt moun ki pral vini an, li ka chwazi l, deside l, di l pral fè yon regilarizasyon pou tout moun, oubyen l ka di tout moun ki te antre ilegal yo l ap fè yon jan, l ap jere sistèm ekstranjè li a, li pral pase bale, li pral klase, li pral mete yon moun ki vreman konnen sa k rele imigran pou travay nan ekstranjè li a, paske nèg ki la mwen menm se yon nèg, m pa konn kilè m ap tann pou m wè pou yo ta revoke misye Alvaro Berdoulio, men asireman se toujou menm vye fanmi sa yo, e se nèg ki gen bwa dèyè bannann li, se pa nèg k ap tonbe fasil, men se nèg k ap fè nou abi jiskaske li kite, li kite ekstranjè li a sa. E l ap kite l, l ap kite yon sigarèt limen nan 2 pwent pou moun k ap vini an. Nou pral menm panse moun k ap vini an se li k pa bon. Men misye gentan gen yon dezòd, yon dezas ki fèt andedan ekstranjè li a la, asireman sa ap pran nou di tan pou nou refòme, pou sistèm nan refèt, menm si yo ta mete yon lòt moun ki an favè nou. Men moun k ap vini an, li ka vle di anpil bagay pou nou. So nou menm, fon ti panse byen, al chache ti enfòmasyon de chak kandida sa yo. Mwen menm pèsonèlman, si m t ap vote, m t ap vote pou Marco Ominami. M panse misye nimewo 6 ou 7, m pa konnen. Men, antouka, Marco, se misye m t ap vote mwen menm. Se pa pou amitye, bon, se pa amitye mwen gen avè l non. Men asireman se yon nèg ki toujou rele mwen, ki toujou pale avè m, ki toujou ap ban m konsèy, ki toujou vle enkli m, mete m nan politik Chili, ki toujou vle pou l fè m pa, ki toujou mande m konsèy tou, de kòmsi kòman l ka fè sa, paske li travay, li gen anpil òganizasyon ki travay avèk imigran, kòman yo ka fè sa, kòman yo ka fè sa, paske yo gen anpil ti, nou pa konnen ti òganizasyon yo k ap ede imigran nan chak zòn, paske nan pati politik misye a, nou konnen gen depite, gen senatè, gen alkalde, gen bagay. Kòmsi chak zòn yo, lè misye gen yon moun pa l ki fè viktwa nan zòn nan, yo toujou ap mande m konsèy, kòman yo wè yo ka jere sa pou ede imigran yo, kòman yo ka fè sa, kòman yo ka fè sa. So mwen wè nan misye yon moun ki petèt gen volonte. ke si l ta prezidan, ki kapab fè yon jan pou imigran yo. E sitou misye gen yon love enòm pou Ayisyen, li gen yon respè enòm pou Ayisyen. E nan entèvyou m fè avèk misye deja, misye toujou fè m konprann sa, misye toujou lib pou l di ke li gen yon apresyasyon enòm pou Ayisyen. So, n ap imajine nou, yon gwo nèg konsa k ap kandida a la prezidans, yon nèg, misye te, bon, misye te nan gouvèneman deja, e misye ap debake lakay mwen, so, se yon bagay a respekte. E se pa paske li fè kanpay politik, e se yon nèg ki toujou ap ekri m, se jis se paske li gen yon, li toujou ap ban m konsèy, toujou ap mande m konsèy, e de kòman sa fonksyone, kòman sa ta dwe fonksyone. E misye toujou di m pa gen moun ki twò gran pou pa ka fon ti bese w, e pa gen moun ki twò piti tou pou l pa kapab ede yon moun ki gwo pou amelyore kèk sitiyasyon. Donk, asireman, m panse se klè. M pa konnen si nou menm nou petèt pral fon lòt chwa, men m espere ke li pa Kast. Paske Kast se anti imigran. Donk, panse byen avan nou vote.